tande w tande, vin lakay mwen, nou manje ansanm, nou met menm rad, nou sòti, nou bwè ansanm. Ki mo sa? Yo te zanmi w vre? Yo te janm zanmi w? Chita la, vide tout vi prive w bay zanmi. Entwodi l a mari w, entwodi l a mennaj ou, entwodi l a madanm ou. An konprenan, se zanmi m. Eeh? My friend, lè w gen vi prive w, si w pa ka kenbe l a ou menm, pran yon wòch, mete sou li, peze l. Oubyen al di l nan twalèt la, tande. Paske 2 minit ke pa gen zanmi ankò, se gade w pral gade w wè tout sa w te konn ap diskite, tout sa w te konn ap fè, tout sa w te konn ap di, yo tout vin diskite sou Facebook. Ou poko aprann toujou? An ou gen zanmi w ap rakonte afè w toujou? An ou gen zanmi w ap vin pote nèg ou ba li? An ou gen zanmi w ap pote madanm ou ba li? Ou gen zanmi? Eeh My friend, sèl zanmi w dwe genyen nimewo 1 se Bondye. Dezyèm zanmi ki ta dwe zanmi w se mari w oubyen madanm ou avèk pitit ou. Menm yon fanmi ou pa ka rele zanmi paske anpil fwa ou konn gen gwo kè ou vin lakay yo, yo trayi w, yo fè menm vin touye w. Sispann kwè nan zanmi. Epi sispann mennen moun lakay nou. Sispann esplike moun vi prive nou. Sispann esplike moun vi prive nou. Paske before you know it, my sister, they will put you out there. Tout Facebook, tout TikTok, yo tout gentan konn biznis ou. Moun bò isit konn gen zanmi. Moun ka se zanmi jodi, demen si Dye vle trayizon. Yo konn gen zanmi vre. E moun yo ye? An ou chita la wap pote esplike moun yo biznis ou. Hein? Hum. Si w ka gon see the future pou wè kòman zanmi w an pral ye, ok, se yon zanmi w ka fè konfyans, men si w pa ka konn ki jan fiti ap ye avèk zanmi an, pa chita esplike zanmi vi prive w. Pa mennen zanmi lakay ou. Ou ka gon asosye, ou pale, men mennen vin lakay ou, pa fè sa. Don't do that. Ou poko janm gade pou wè sa kap pase nan Facebook la la, moun ki rele tèt, sa k te rele tèt yo zanmi avèk lòt, sa k te sesi, sa k te konn nan ti vi prive, sa k te konn nan ti afè yo. Ou pa wè kou ba yo pa, kou 4 may 14, ki kote yo bay la vin diskite? Atè a la sou Facebook la la. E tandiske se yon seri de bagay ki fèt prive. Depi w tande pa gen zanmi ankò, enben de prive vin nan Facebook. Te gen zanmi vre? Wa di m te pa.